Gade byen sa k pase la. Nou wè jwè sa fin fè yon gòl, misye ap selebre, men se lòt ekip la k ap kouri dèyè l, yo kenbe misye, yo vle kraze l, yo vle manje l, e se si nèg la se gòl li l fè, e li merite pou l fè gòl, li pa fè gòl kont kan an. Ebyen guys, rezon ki fè tout bagay sa, li vrèman funny, men gen anpil leson nan sa. Misye se yon jwè nan ekip mayo ble a. Nou wè li bay ekip mayo wouj la gòl. Men ekip mayo wouj la se ladan misye te ye. Yo prete l avèk ekip mayo ble a. Men sa se dènye rankont ki genyen nan chanpyona a. Epi misye al fè grenn gòl sa nan tan adisyonèl. Grenn gòl sa tou kondane ekip mayo wouj la pou ke li menm li desann nan dezyèm divizyon e ekip pa misye a li menm ki ekip mayo ble a ap monte nan ap rete nan premyè divizyon. Misye fè gòl la kont ekip mayo wouj la, tout lòt moun yo kouri dèyè l yo kont li. Paske ekip mayo wouj la se ekip li, men yo te prete l avèk ekip mayo ble a. Kisa ke nou dwe wè nan videyo sa e poukisa m fè l, ki leson m vle fè nou wè? Misye te nan ekip li a, yo te prete l. Lè yo prete yon jwè avèk yon lòt ekip, sa vle di jwè sa li menm li pa ba yo rannman ke yo menm yo bezwen an, yo prete l avèk yon lòt jwè, lòt ekip sa peye yon kòb pou yo kapab prete l la, jis yo pa vle pèdi kòb yo te achte jwè sa, yo prete l a yon lòt. Si l vin bon, ya repran jwè yo a oubyen selon antant ki vin gen avèk lòt ekip la, yo ka tou vann jwè sa. Misye te nan ekip pa l la, li pa t gen valè. Non, li pa t gen valè. Jiskaske yo prete l, e yo prete l yon fason kòmsi yo te ka menm fè kado l, paske misye, daprè yo, misye pa t bon. Men, lè misye vin rive nan ekip mayo ble sa, yo fè l konfyans, yo ba l tan l pou l jwe, yo mete l lè pou yo mete l, misye vin pran konfyans, li vin kwè nan tèt li, se moman sa talan l genyen an kòmanse ka eksprime. Se lè sa, misye kòmanse ap mete gòl nan filè moun. Ebyen, dènye gòl li make pou chanpyona a, li fè l kont ekip pa l la, paske ekip wouj la se ekip li, se prete yo prete l avèk ekip mayo ble a, pou moun ki konn foutbòl. Lè l fè gòl sa kont ekip mayo wouj la, ki se ekip li, li voye yo nan dezyèm divizyon. Tout jwè, gadyen, tout leve kont misye. Daprè yo, misye pa t dwe fè gòl la. Men, pa bliye, lè ke yon ekip prete w, li pa prete w pou mete w pou mete. Li prete w paske l ap chèche yon bagay tou. Se yon bagay li pa t jwenn ki fè l prete w, menm si se prete l prete w, se paske l bezwen yon rannman nan men w tou, menm jan lè ke l t achte w pou kòb li a. Ebyen guys, la gen de bagay pou nou wè. Lè ke ou pa konn valè yon bagay, li nan men w, ou kapab prete l, ou ka fè kado l, ou ka jete l. Men, li konn rive yon moman ou regrèt. Avan ou jete oubyen w fè kado, gade èske ou p ap regrèt sa w fè a. Èske rannman w pa ka jwenn swa nan zanmi, nan mari, nan madanm sa? Èske se pa paske valè w te dwe ba li a w pa ba li l? Sa konn rive nan relasyon yo. Nèg la wè fi a pa bon pou li, l kite l, aprè l vin regrèt. Tou senpleman paske l pa t bay fi a ase afeksyon, lanmou l te merite. Daprè ou menm, èske jwè a li menm, li pa t dwe fè gòl la? E èske daprè ou menm tou ou panse wi li dwe fè gòl la paske yo te mete l jwe se te pou sa? E èske ekip mayo wouj la gen rezon pou yo leve kont misye? Kesyon sa yo poze avè w, reponn nan yon kòmantè. Sèvitè w Lens Valmé n ap kwaze pou yon lòt videyo trè byento. Abòne, like, kòmante epi baw baw baw!